fè sa, paske. Cheri, men David, wi. Oh, David! Pa gen tan pou nou la, m prese. David, monchè, vin pale w, gason. Shit! David! Cheri, wi, misye ale. Ale, wi. Misye ale. Cheri, si ou menm tou, ou pa chache yon fason pou aranje kòkòday sa k nan fwaye a, misye yon kòkòday li ye. Gade, menm mwen ap rele misye, misye ale. Black Fefe, monchè, ou wè avantyè. Nou pati dèyè nèg yo, nou pa gentan pran yo. Monchè Black Fefe, fò n jere yon fason pou nou rive sou mesye sa yo wi. Mwen menm Pè Leyon, tonnè boule m Pè Leyon, pou sa misye fè m nan Pè Leyon. Yon nèg met yon kouto nan kou m la Pè Leyon, pou l koupe kou m Pè Leyon. Ou avè m te pati dèyè yo nou pa t jwenn yo. Men fwa sa fò n met plis gason sou nou pou n kontre ansanm avèk misye. Monchè Black Fefe, bagay sa pa nan jwèt. On nèg ki mete yon kouto bò kou w, si se pa bon Bondye e touye l t ap touye w wi Black Fefe. Alèkile m te mouri lontan, m te rigòl lontan Pè Leyon. M te rigòl lontan. Fwa sa n ap met gete sou nou pou n pran misye. E sa n ap pa misye a pou n fè ansanm avèk misye. Black Fefe, an menm tan kote w ap di sa, fò w ede m veye Piyon pi plis. Pase e koz Piyon sa rive jiske la. Men an menm tan w ap ede m veye Piyon pou Piyon pa fin pran metye sa nan men nèg sa yo pase jan w di m ou te wè l la mwen m pa t ko wè l. Men mwen menm si se mwen ki te wè l monchè m pa t ap gad bagay yo konsa. E m poko konnen kòman bagay yo ap kontinye m pa k fè fè. E ou ka fè m kado yon minit nan tan w la pou m te kapab esplike w, pou m te kapab di w e Jezi pa lwen pou retounen? Pa gen pwoblèm non, ou ka pale ansanm avè m. Ou konnen Jezikri vini sou latè pou l te kapab bay mwen menm avè w lavi. Kisa w ap tann ou pa kapab chache chemen Bondye a, ou pa vin jwenn Bondye sèvitè pa m? Bon, m gen pou m fè sa kanmenm wi, bon. Ou konnen gen kèk ti bagay n ap aranje avan. E kisa ou gen ki fè ou pa kapab asepte Bondye? Bon, ou konnen. Bon, m panse n ap fè sa kanmenm nan jou k ap vin pi devan yo. Nan jou k ap vin pi devan yo, se vre. Men, Labib fè nou konnen, ou wè konbyen tan ou genyen, pa vre, men ou pa konn kòman ou rete. Ou gen dwa ap travèse devan an la epi tan an gentan fini pou ou, ou gentan mouri. Epi si w mouri kounye a la, ou deja konnen, depi ou mouri dè do prezans Bondye, ou deja nan lanfè, ou deja konnen li p ap bon pou ou. Monchè, Black Fefe, Black Fefe, non monchè, bon e pale m ap pale avè w monchè. Monchè Black Fefe, pa lage bagay la konsa. Non, ou pa ta rale l konsa tou pè a. Monchè Black Fefe, ou wè kote m ap di w sa? Ou se yon nèg ki lach anpil wi, e tankou zanmi m. M kwè chak kou mwen avè w nou nan jaden m pale w de bagay yo, kòman lavi a ye. Ou pa ta ka kite misye rale yon ti kouto sou ou, valè gwo wòch ki genyen, pran yon wòch ou lage sou misye, misye yon jenn gason l ye wi. Ou konnen l pa gen rezistans. Pè Leyon, ou pa wè Pè Leyon, ou pa t wè aksyon an wi. Si w te wè aksyon sa Pè Leyon, ou pa t ap di pawòl sa non Pè Leyon. Monchè Black Fefe m pa kache de di w, wè manchèt sa mwen menm, e sa k fè m pa janm mete l atè, paske m pa t ap manke pa koupe tèt misye. Ou wè e gaspiye l ap gaspiye ti gason bon mwen, ou kite misye. Non monchè Black Fefe, ou lach anpil wi. Annik mwen di se pa piyon sa, piyon kouri epi li menm li bwap kanpe rale kouto a met nan kou m wi Pè Leyon. Sa m t ap ka fè Pè Leyon? Monchè Black Fefe, pa kite jenn gason pran chans sa sou ou ankò non. On jou y ap mete kouto a tout bon wi Black Fefe. Pè Leyon mouri pa dous non Pè Leyon. Mouri pa dous men m di w pa kite yo pran chans la. Toujou mete w sou men w. M potko ka mouri Pè Leyon monchè. Anben Black Fefe pa gen pwoblèm. Nou pral chache nèg yo pase mwen menm di w fò n mayo nèg sa yo. N ap pran yo Pè Leyon. W ap wè sa k ap pase. Kounye a on sèl li te ye kounye a se nou de. E mwen menm avè w. E n ap pran yo tout bon. M konte sou ou. E vye manchèt sa gade vyann n ap fè avè l. Pa gwo mo granmèsi non pè a. Anben oke Black Fefe. Dakò. Bon, m konn sa vrèman vre men m panse Bondye ap fè nou gras la m pap gentan mouri. N ap fè sa kanmenm. Wi, se sa li ye, m konnen ke Bondye ap fè w gras la, men pou Bondye fè w gras la, ou menm fò w fè yon pa an avan. Fò Bondye di, ede w, li menm l ap ede w. Ou deja konnen ke sa k ap antre nan ou menm nan, li p ap kondane w, men se sa k ap sòti a k ap kondane w. Oh! Kò w fè e pwen sa w touche ansanm avè m? Valè vèsè k gen nan Bib la e lè w rive ansanm avè m? Jis m pale ansanm avè w, m kapab fè w konprann e kisa ki gen nan levanjil, kisa ki gen nan Monchè, m pa gen tan pou bagay sa w ap di m yo. M ale non. Bondye beni w, sèvitè m. Bondye beni w. M espere ke Bondye padone w pou sa w fè a. Èske w konn poukisa m mare w la jodi a? M pa konn non. Ou konnen Piyon? Avanzyè, Black Fefe vini, li di m konsa, li jwenn ou ap fimen. Kou w wè l la w kouri. Piyon, èske m lage w nan fimen? Èske e pa lekòl mwen m mete w Piyon? Rakonte m non Piyon. Ou wè jodi a gade. Ou anba kòd tantan ou pa chwazi kite. Se fòm de zanmi sa yo ou genyen nan lari a k ap mete w nan fimen, y ap fè w vòlè ti kòb mwen k anndan, lè fini mwen menm menm lè m ap chache w pou m voye w al fè yon travay pou mwen m pa ka jwenn ou. Piyon, pale avè m non! M pete tèt ou a kout baton jodi a, Piyon. Papa m pa t ap fimen non menm, e manti Black Fefe ap fè sou mwen, kote m t ap fimen sa? M pa vòlè pou w mare m konsa. M mande w sa m fè, m pa vòlè anyen w ap mare m konsa. Ou pa t ap fimen? Non. Piyon a se odas ou di m ou pa t ap fimen Piyon. Èske Black Fefe t ap bay manti? Black Fefe se yon granmoun li ye, li pa ka bay manti non. M pa konnen, m pa t ap fimen. Ou pa t ap fimen? Non. An bon kout sa k pase? M ap kite w mare la jodi a. Lè w chwazi di m èske se fimen w t ap fimen oubyen kisa w t ap fè a, lè a m a lage w. Paske w dezòd. W ap manyen afè m, w ap fimen nan lari a. E kiyès, a kiyès menm ou te ye nan lari a, Piyon? Pa t a pyès moun. Ou pa t a pyès moun? Piyon, ou pa t ap fimen? Non. Ay, m pa ka konprann ou. Cheri! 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 Oh! Sa k gen la? Poukisa w mare l konsa? Monchè! Piyon gon yon bagay l ap fè m. Apre m te pran kòmansman desanm ak krikwòs. Ak God la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak richès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele Kris vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs.